Sa k pase, kòman nou ye? Se Doudoune Black Haitian. Ankò yon fwa nan yon lòt live. Ban m di w, ou menm ki pa renmen aktyalite, nou toujou envite w swiv nou sou lòt chanèl nou yo, ki se Doudoune Life oubyen Pretty Doune Style, paske nou pap kite ba w aktyalite. Chanèl sa a, li baze sou aktyalite sèlman de aktè, aktris. Si w pa renmen, ou konnen w ap vin plenyen, ou pa menm bezwen rete la. Nou toujou pran san nou pou n envite w avèk anpil sajès. Ou mèt ale fè wout lan sou chanèl Doudoune Life oubyen Pretty Doune Style, w ap jwenn bagay ou renmen. Bilten jodi an li pa lòt ke jan w wè thumbnails lan. Nou gen de bilten nou pral pale, ok? Bilten kote Rigolo li menm ni imilye, ok? Pi lwen ke zye, imilye aktris Jenny Queen nan show la, ok? And Strong li menm ki te al fon fo pa, ta sanble se pa li k ap poste bagay sa yo vrèman vre sou Facebook lan. Kote ke pèp la tèlman pran lagrap, m poko janm sezi konsa. Sa vle di absans li pa manke okenn moun. Sitou pou fanatik yo, absans li pa manke paske li annik swadizan parèt sou paj li, yo wè yon post, epi yo vole agrap avèk li konsa. Nou pral ba w byen e nou pral montre w de egzanp pou n montre w kote kijan yo inyore madanm nan. Si se mwen, mwen t ap ekri mèt show a, m t ap di, aprè w fin poste se sèl mari m ki pase nan show a, ou pa menm bezwen poste m. Non sèlman li abouti nan foto avèk mari l a 2, se pa foto k pa gen a 2, sou plato a, epi yo chwazi poste nèg la avan. Aprè 4 pòs, m pa konnen si se anpil pale anpil ki fèt, aprè 4 pòs, mesye a deside poste pou l fè konnen ke madanm nan te nan show a tou. Yon show ki fèt depi fevriye le 12 oubyen le 13, je crois, ki prèske gen 6 a 7 mwa, si m pa manti, ede m kontwole. Brèf, nou p ap rete sou sa, paske nou pa vin fè kontwòl la avè w. Bat nou ba w depi kilè show sa filme. Show pa janm poste, nou kapab remake, anpil show poste, anpil bèl show poste, show YouTuber, show lòt moun, show lòt koup. Bon, brèf, ann ale la. Premye sa nou pral fè w wè klè, san kritik, nou pral di w, nou pral montre w kote ke bagay la pa bon. Ann moute sou paj Rigolo, ok? Nou pral sou paj Rigolo la. La nou sou paj Rigolo, ok? N ap klike sou paj li an. Nou monte la, n ale sou paj li an ki se Pi Lwen Ke Zye sou Instagram. N ap kòmanse avèk ou la. La, li poste Strong sèlman, ok? Avèk dam ki fè show an. Kisa l te fè konnen nan pòs la? Ok? Li fè konnen ke isi, sè Rigolo, dimanch 15 out 2021, nou te mande l, ebyen, men li. Sa vle di se yon show ki fèt depi 6 a 7 mwa, ki pa janm poste, nou pa konn kiyès k al flate l, ki mande l li, li deside pou l poste l. Li di l ap jwenn li sou YouTube. Ricardo Nelson, aktè a. Mezanmi, sa se yon wont. On koup ale nan yon show. Ou konn kote m pral moutre w li se yon wont, ann moute la. Ann moute la, ok? Ann moute la. Ki kote ankò? Kèt m bezwen pati. Gon pati m bezwen pou m montre nou la. Kote m pral montre nou ki sa k pase egzakteman. Ok. La, yo te resevwa Reina and Mackenzie, anpil moun konnen YouTubers sa yo. Ok? YouTuber, YouTubers. Ann ale la. Li fè konnen ke dimanch 8 out 2021. Da, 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 sou YouTube, n ap jwenn Pi Lwen Ke Zye avèk koup Mackenzie and Reina. Epi, pou Jenny Queen and Strong se yon koup, yo pase nan show a, pou nèg la poste detache, fanm lan poste detache, sa se yon imilyasyon. M pa konn ki jan de imilyasyon e kisa k ap pase nan mitan. Men, ti son, afè moun k ap joure yo pawòl. M jis ap fè nou yon verite la. Si nou vle, nou wè l. Menm ke w se fanatik, fò w ta al mande moun ki fè show sa, poukisa l fè sa. Si w se vrè fanatik moun yo, e pa joure pou w ap vin joure la. Dayè sa w di an yo konn manje l. Dat w ap manje la fanmi w, m pa janm wè kisa l regle pou ou. So, fò w ta al di moun ki fè show a, sa se yon derespektan, ou derespekte atis m ap swiv lan, ou derespekte atis m ap sipòte a. Si yo se yon koup, ou poste plizyè koup ke w resevwa nan show w la ak 100 pou 100, ou mansyone bèl koup, bèl love, e premyeman koup sa ke w resevwa depi 7 mwa de sela, ou pa janm poste show a, ok? Anpil moun te wè lè yo t ap antre nan show a, gen moun ki gen prèv de verite lè yo t ap antre nan show a, gen moun ki tande yo lè yo te al nan show a, ou pa janm poste show a. Nimewo 1. Dezyèm bagay pou nou ta mande show a, ki pwoblèm ki te gen ki fè show a pa t ka lage? E poukisa se mari a yo poste anvan pou yo di konsa ke show sa, tèl bagay se aktè a sèlman. Tandiske madanm nan sou kote aktè a, madanm nan se madanm aktè a, se yo tou de ki te reprezante. Nou menm si nou fanatik ak 100 pou 100, e pa vin joure, vin voye vant nou la, vin dyare. Kisa pou nou fè? Tande esplikasyon epi al mande mesye a sa w fè la a? Sa w fè la a? YouTuber vini an koup ou di yo an koup se yon bagay koup w ap fè. E kounye a la moun sa yo ale an koup depi 7 mwa de sela, kounye a la ou poste sèl aktè a sèlman. Tout moun ap mande kot madanm nan. Tout, gen moun ki pa t menm konprann, gen moun ki di ki 15 out, genlè 15 out, mesye a ap vini, paske mesye a pa la nan moman an. Poutan se yon show ki te la depi digdantan ki pa t janm ka poste. Ki rezon? N a gentan konn rezon an. Mwen pral ba nou yon lòt prèv ankò pou m fè nou sispann joure enbesil ki di n ap sipòte aktè aktris lan ki se Jenny Queen avèk Strong. La, li poste koup sa a, wè? Moun yo an koup la, paske se mari, madanm. Li fè konnen ke nan caption nan, li di konsa ke Chanèl Pi Lwen Ke Zye ap resevwa yon koup. La, ban m kriye pou nou. Ban m kriye pou nou. M tande nou se GS, ban m kòmanse kriye pou nou, paske nou sanwont. Si nou pa t sanwont, nou t ap aplodi pou nou di, oh, eh! Menm ke nou pa renmen Doudoune, li ba nou yon bon bagay, wi, sa k pase la? M pral montre nou byen. Li di ke YouTuber sa yo an koup. E mesye sa menm, li pa an koup? Se dam ki dèyè l la ki an koup avè l? M pa konprann non. Lè l te al nan show a, madanm ni pa t la? E ki sa l di la de li? Li pa mete koup non, gade byen, gade caption nan. Nou ka al sou Instagram. Li mete konsa ke dimanch 15 out nou te mande l, ebyen men li. Nou te mande l, m pa konn ki nou. Hey! Si yon show, envitasyon fèt pa yon interviewer, m pa kwè se moun k ap mande w pou poste show a, dayè show a gen rapò avèk ou menm, li benefisye ou menm, li pa benefisye okenn moun. Vwala, m pa konn kiyès k al mande pou show a poste. Li fè konnen ke n ap resevwa Ricardo Nelson, aktè. Kot madanm nan? Fout, madanm nan sou plato a menm lè a avèk Ricardo Nelson. E Ricardo Nelson sèlman se youn nan moun ke yo poste. M pral ba nou yon lòt prèv ankò. Lè l poste Ricardo Nelson la, li poste yon lòt foto. Yon lòt foto. Sa vle di 2, 3, 4 bagay avan menm li rive, li poste madanm nan detache, wè. De moun ki te chita de menm kote, ki nan yon show a yon sèl lè. Men yo la, ban m zoom pou nou, paske petèt genlè nou pa wè. M wè e mwen nou vin joure. Nou genlè fou, e moun fou nou ye. Ban m moutre nou la. Li fè konnen ke nan caption li poste madanm nan, Ici c'est rigolo. Dimanche 15 août. Ricardo Nelson et Jenny Queen. Kote koup la? Poukisa w fè sa? Ou poste lòt mesye dam koup yo, ou di de koup ki vini. Men c'est quoi ça? Sa se derespekte figi atis la. Se derespekte figi koup la. M pa kwè. Tout moun konnen yo se koup sou rezo a, ou menm ou pa konnen yo se koup. Eskize m interviewer. Bon, se sa m wè m ap pale, ban m zoom pou nou paske se sa m wè. Moutre m ki kote l mansyone koup la. M sot moutre nou de kote l mansyone koup pou de YouTuber, YouTubers. Li di l ap resevwa koup. E moun sa yo l resevwa yo an koup. Fevriye, li resevwa moun sa yo. An fevriye, e m gen prèv pou m moutre w kote l resevwa moun sa yo an fevriye. Bagay m konnen m ap di w la, bagay m konnen klè. M sonje m te fè yon pòs nan Instagram, mwen anonse m di gon show ki pa ka lage. Gon show ki nan plenyen, anpil ti pale anpil, anpil ti babye ki pa ka poste. E show a la, m pa konnen si se lè tout bagay fin espire y ap poste l, men vwala, show a ap resi poste dimanch 15 out sa. Kòman fè mari e fanm al nan yon bagay pou poste yo detache, ou pale de aktè a, kounya la ou pran pèp la pou egare, la ou vin mete Ricardo Nelson apre sa e Jenny Queen. Non, se koup yo ye. Yo sou plato la w ap make koup. Menm ke w di ou fanatik, pa di m ou egare fanatik. Pa di m je nou pete. Kiyès n ap voye anlè? N ap voye interviewer an, moun k ap fè show a anlè, oubyen n ap voye mari e fanm ke nou di n ap sipòte a anlè? Eskize m labouyi, je nou pa nan dèyè nou. Fò nou di kòman sa se fè, ki pwoblèm, sa s on wont. Sa s on wont. Aprè sa, lè l fin poste foto sa, nou kapab remake l poste yon lòt foto pa l avè yon lòt moun. Aprè sa, l poste foto Jenny Queen nan. Ban m zoom ankò pou nou. Ok, men ni, li poste l avè l. Nou kapab remake sa se foto a. Li poste l avè l, kisa l mete nan caption nan la? Ok? Pèp la tèlman gentan wè sa k fèt la pa bèl, pèp la tèlman joure nan kòmantè a, misye oblije ap kòmante di mezanmi pa joure konsa. Li reponn kèk moun, li di pa joure konsa. La, li poste dènye foto a pou l di isi se rigolo, yon nimewo koup, yon fwaye, yon lanmou, Jenny Queen and Ricardo, kounye a se envès. 15 out, badadadadadada, aktris aktè. Mezanmi met granmoun sou nou. M pap ba nou manti sa m wè a, m vize l anvan m vin pale nou de li. Se pa jodi a l fèt, se depi avanyè l poste m kwè oubyen yè. So si m pat vize e gade, se gade m ap gad misye paske m konn show sa a fèt lontan. On show gen 7 a 6 a 7 mwa je crois, si m pa manti, ki fèt, ki pa jamè poste e show a te gen diskisyon. Si m manti, manti, ok, manti. Aprè sa m tande, aprè sa m konnen. Men show sa a, li fèt lontan, ou pa ka poste mari amou avè madanm sa yo detache konsa. Non sèlman yo se yon koup, non sèlman yo sou rezo a, tout moun konnen yo se koup, lòt bagay ankò, tout moun konnen yo se aktè aktris. Ou poste aktè a anvan, ok, se lè pèp la sispèk yon bagay, pèp la tèlman joure, pèp la tire pye, se lè sa ou poste madanm nan avèk mouche a menm kote. Nou kapab remake la, prèv sa, foto sa, an ti jan zoom de misye, men madanm nan sou kote, gade je misye. Nou wè menm la, gade je misye. Madanm nan sou kote nan foto a, yo zoom ni, yo elimine madanm nan, yo met misye sèlman e yo nan caption nan di konsa ke se misye y ap resevwa. Se sa k fè m moutre nou egzanp sa, kote ke la ann zoom, sa se de bèl youtubè, youtubez. Kote l fè konnen ke, isi se Rigolo, dimanch 8 out, n ap resevwa yo. Tande, gade byen wi. Resevwa nimewo koup Mackendy and Reina. Li pa janm poste moun sa yo detache. Wè, li poste yo ansanm, gade. Ansanm, ansanm. Sa vle di se mari, se bon mari a madanm ki la. Ansanm. Li pa poste yo detache. Look! Look! Ansanm ankò. A bo. Ansanm. Sa vle di ansanm. Se koup. E rès aktè aktris yo? Kiyès ankò li te fè nan show a li te poste ansanm? Ban m ale la, ban m ale la. Paske m sou paj li. Gen verite, se pa manti m ap ba w moutre w egzakteman kote ke m wè caption nan gen yon pwoblèm. Kòman fè aktè a poste anvan? Ou konnen gen twòp bagay sou paj lan. M pa ka wè la. Ha! M pral moutre nou yon lòt bagay. Ki kote ankò l te ye? Que du love, actrice. Ok. La, m sonje epòk aktris Milova ale ak mennaj li, yo poste l an koup. Di m si aktris pa w la pa pou yon malonèt. Di m èske w pa santi gen yon bagay. Pa vin pran pòz je suis kata mort w ap vin fè kòlè. Pa vin joure m. Paske mwen menm pèsonèlman ti jouman pa fè m way. M p ap fè w pa kitan w pa nago. Bilten w wè m ap ba w la m ap ba ou l nan 2 jou. Se swiv mwen swiv ak je m epi m wè sa k fèt lan. M pa egare, m pa timoun piti, m kapab wè ki sa k fèt lan. La Milova poste a mari l. Ann ale byen wi sou paj li a. Mezanmi depi lè Milova ale a jamè poste detache. Men ni. Foto sa mari l, mari l, mari, mennaj di, mennaj, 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 mennaj. Men poukisa lè m desann la a, m pa prale pi lwen, lè m desann la a premye foto ki poste sèlman se aktè a. Poukisa w pale m de aktè a? E aktè a sèlman ki te nan show a, sa fè wont. Si se mwen madanm nan, lè m wè w poste, lè m wè w poste sèlman nèg la, ou pale de aktè a, Mwen t ap ekri show a, m t ap di nou pa bezwen poste m ankò. Mèsi. Paske pèp lan nòmalman ap gentan konprann egzakteman sa k fèt la. Sa se yon imilyasyon ke w vle, ke w pa vle, ke w vle kwè l, ke w pa vle kwè l. Mwen pral montre w post madanm nan te fè avèk anpil wonte, avèk anpil sezisman pou l te anonse kijan li menm li te sezi lè l wè cho sa ap resi poste. Sa se nan bouch madanm nan. Madanm nan te fè yon pòs, sa se paj li kote l te fè yon pòs nou te genyen l, pou l te fè konnen ke mwen poko janm sezi konsa, aprè 7 mwa wi, ho, cho peyi a, li tag pi lwen ke zye. M ap plere. M ap kriye. Demen si Dye vle yo pral fann mwen ak jouman. Wouyy. Wouyy. M ap kriye, m ap plere, m ap plere. M ap kriye, m ap kriye, m ap kriye. M ap kriye, podyab, 7 mwa. 7 mwa pa 7 jou. Lè madanm nan sezi, li wè yo resi poste l paske li pa konprann, paske li menm avè aktè a te la. Epi l wè yo poste l aktè a sèlman, y ap resevwa. Mwen menm premye sa m met nan tèt mwen, woy, yo pral koupe pati madanm nan t ap pale a. Ta sanble yo pa poste madanm nan. Ey, gon erè ki fèt, gon bouch ki chape ki pa t sipoze chape. Antouka, Cho a fèt depi 7 mwa, si w tande gon bagay ki repete, li fè zen, konnen se depi 7 mwa. Madanm nan tèlman sezi, l oblije di m poko janm sezi konsa. Paske madanm nan gentan santi gon bagay ki pral fèt. E konnen ap gon bagay kanmenm ki fèt. M oblije kriye. M ap kriye, madanm nan sezi, e pa ti sezisman. Ay! M pa, pa t gen jenjanm, te vèvenn oubyen te jenjanm? Ay! Yo pa vle m pale pawòl la. Bon se verite, bon brèf. Ou wè la, m konnen demen si Dye vle n ap manje m. Ke nou mete m sou tab rezo sosyo a nou manje m. Ke nou fè m fè repa. Men kanmenm mwen moutre nou ti verite a. Se sa m wè, e se sa m di. Ok? Madanm nan se pòs madanm nan sa. Ban m al gade pòs mouche a, de kisa mouche a te di li menm. Paske mouche a tou, yo etone lè yo vin wè bagay sa a. Ok, an nou moute sou paj mouche a, pou n konnen kisa mouche a te di. Ayayay, men kote bagay la pral myèl. Mouche a, ki wè yo pa poste madanm nan, paske l konnen, wè, m p ap ba nou manti, e sou paj mouche a m ye. Mouche a k wè yo pa poste madanm nan, tande byen wi le pèp. Ti foto pa l la sèlman yo poste a, kisa mouche a fè? Mouche a di, pran ti foto Rigolo poste a, li di, èske nou pare? Dimanch 15, e nan sou, nou sou plato pi lwen ke zye pi gwo cho peyi a. Chak moun poste apa. Madanm nan fon sezisman l fè kè l gen dyare, pa gen lopital ki pou resevwa l nan Pòtoprens. Mouche a menm pa tèlman fè sezisman, li still ap mande èske moun yo pare. Paske bagay la gen 7 mwa. Èske nou konprann sa k fèt la la? Madanm nan poste li menm li sezi. Pa gen lopital ki pou resevwa l pou sezisman sa. Mouche a menm poste pa l la apa. Ann rete sou paj mouche a pou nou si nou panse se manti. Apa. Kot, kot koup la? Talè na di m te pale nan afè moun. Kot koup la? Mouche a poste apa l ap mande fanatik yo èske yo pare. Mouche a pa tag madanm nan. Gade caption nan byen wi. Talè ban m zoom ni pase telefòn mwen an gen zoom pou nou. Gade caption nan byen. Mouche a pa menm tag madanm nan. E jou a madanm nan te sou kote mouche l t ap reponn kesyon avèk li, ki kote? Nan cho peyi a. E sa k fè m ap kriye. E sa k fè m ap kriye pase mwen menm si m te fanm m te nan plas la m te la tou m t ap kriye. Wè kounye a la, ban m ede l kriye. Wouy! Wè kounye a ban m ede l kriye. Wouyy, e sa k fè m ap kriye? Depi yè m ap kriye. Dlo nan je m jamè seche. Ou kwè m? Ey, si w vle. Ou kwè m? Pa kwè m non. Pa kwè m non. Mouche a pa tag madanm ni tandiske madanm ni te la pou l ta mande mesye a, kot madanm mwen? M pa konprann. Kot madanm mwen? Bon madanm mwen te la. M pa konprann. Madanm nan postè a pa, mouche a postè a pa. Ann tounen bak. Ban m met telefòn sa a la, gen de bagay pou m pa moutre nou, gen de bagay ki pa pou pase. Madanm nan postè a pa, madanm nan pa tag mari l non, pase m pa konprann. On cho fèt an koup. Yon cho ki fèt an koup, tout cho ki fèt an koup sou paj mesye a, li pale de koup la, epi kounye a cho sa a detache. Madanm nan tèlman, wè menm nan cho a madanm nan frikat. Depi sou figi madanm nan genlè gen kèk kesyon ki mal deranje l ki ba l dyare. Woy! M ap kriye, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye. M ap kriye, demen si Dye ve yo pral fin avè m. M ap kriye, yo pral fin avè m demen, demen, demen. Y ap fin avè m demen. Demen nou mèt pot ti te. Nou mèt pot ti te pou mwen. Pase moun yo rayi m chak lè m moutre yo yon ti bagay ki verite. Madanm nan chita trè sispèk. Antouka, ann ale la. Bon, brèf, lòt bilten nou genyen, se nèg la, m pa konn kiyès ki dèyè paj nèg la, paske anpil moun konnen nèg la pa la, nèg la bay rezo sosyo a yon ti vakans. Nèg la sanble ap vini, li pa la. Men daprè sa nou tande, nou poko ap di w vrèman 100 pou 100, men daprè sa nou tande, nèg la bay rezo a yon ti vakans, li ale kite madanm nan. Hey, sa w tande a, nou pap pale koze moun. Men, kou l klarifye sou rezo a, n a vin ba w bilten an pi byen. Brèf, ann ale la. Men ta sanble gen yon moun ki nan paj nèg la, k ap pede di moun al abòne a madanm ni. Li fè konnen ke al follow madanm mwen sou TikTok, mes fans, n ap jwenn plezi, pa bliye pataje bay lòt zanmi w. Timoun, nou pa mande m kont. Nou pa mande m kont, se kòmsi moun Facebook, si yo te jwenn nèg sa a, yo t ap dechire misye sapatal. Moun Facebook, premye sa yo fè, yo moute la pou yo di misye, Vin pran men w, vin pran men m si w kapab pou m al follow madanm ou. Li bliye si l te di li pa pral fè ti komik nan TikTok, pawòl ou toujou swiv ou. Kèlkeswa w te jèn, toutotan w ap granmoun sa w di a l ap swiv ou. Alelouya! Tèt van parèy li sèlman ki pou al follow l. Bon, sa se sa fanatik yo di. Gon lòt fanatik ki di konsa ke ay, tèt chaje, Sa pou moun fè a, nou pap fè anyen. Egare ki pa konn lave dada dada yo ki pral abòne avè l. Atis li ye, bon, jouman. L ap pran lang avè m pou m abòne avè l la, nou pa konn si l ap pran lang avè w. Mande l toujou. Kisa madanm ou t ap regle ki pi serye? Mwen konn se dyare l ap grennen plòt plòt. Bon, nou pa konnen non, li malad, ki pwoblèm? Hum! Gon moun ki reponn Strong ki fè konnen ke ale di manman KK ou an follow moun tou, ti chyen. Kite se moun kap okipe pitit ou, ou salòp sal Ricardo. Sa son gason kap joure l. Gon moun ki di ba li, lap mande follow madanm. Lap mande follow madanm ki madanm, nou pa konnen. Bon, se kòmantè nap li. Pa antrave nou, nou pa konn anyen. Se wè nou wè moun Facebook ap dechire moun yo sou rezo sosyo a. Mwen m poko janm sezi. Mwen menm m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m sezi. Gon yon moun ki di, ou tap ri m sou TikTok la. Tout moun se atis. Mwen son atis TikTok, se banm map baw. Pa gen abòne, epi e ou menm ou pap fèl back ou tap ri m. TikTok pa gen ni original atis, ni kopi. Nou tout se atis. Di madanm ou fèl back, nou menm na abòne avèl tou. Gen youn ki reponn, ebyen nou rete avèw, lanmmèd a salòs. Vouzan ak tout doukoman nou an, pa okipe pitit ou, dadadada. Ah! Hey! Moun Facebook te pare pou mesye a, jan afriken yo, ha! Podyab. Hum! N ap wè la, se nan pòs li a m ye. Gon moun ki di tchuip se egare ki pou ap plede mete minit fè entènèt pou al follow madanm ou kap fè tenten sou rezo sosyo. Fè nou rich, fè nou fè kòb, egare ki pou rann nou sèvis sa. Mande oubyen redi travay mete minit fè entènèt pou follow nou, tchuip nou ranse a moun. Tchuip! Ala de pil humm humm humm. pou w tande? Èske se sèl moun ki gen zago ki pou abòne ak li? Ki sa l pral fè kòm yon bon egzanp nan sosyete a pou moun ta mete pitit nou epi bouton pou n abòne? Lòt moun nan, li pa konnen l. Tchuip! Ricardo, arete ok, frenk! Pran moun pou souflantchou nou. Mezanmi, èske nou pa kontan wè aktè a tounen nan sinema? Mwen pa konprann fanatik aktè a menm, yo deplwaye jis paske l mande al abòne a madanm ni sou TikTok. Jenès la di yo pa bezwen kout gouyad, bouda deyò sa. Bon, m pa konnen, se yon erè. Brèf, ann ale la. Li p ap jwenn mwen, l ap jwenn enpav parèy li. Li pa swiv pèsòn, epi l ap tann an retou. Han! Ala atis soumoun! Asalòs, mèsenè de lane. Li rasis twòp. Gen yon lè li fin follow mwen sou ansyen kont mwen. Petèt se pa erè. Aprè sa li unfollow mwen. TikTok voye notifikasyon pou mwen. Lè m al chèche pou m ka fè l back, li unfollow m. Rasis la depase l. Mwen p ap swiv moun konsa. Bon, sa se kòmantè fanatik yo. Ann ale la pou yon lòt kòmantè. Yo fè Strong konnen ke vouzan pou madanm ou. Atis li ye. Hey! Pou m fè l back la, pa gen. Moun yo joure twòp. Mwen pa wè Keke sa follow okenn moun non. Sa se nan parèy ou ki pou swiv li. Nou kapab remake gen kèk mo m sote. Se paske yo di de gwo betiz ki pou follow Madanm Strong, se pa yo menm, yo p ap fè l. Tout fanatik leve kont ke yo p ap fè l. La gon fanatik ki fè konnen ke w ap voye nou follow madanm ou. Kiyès madanm ou follow back? Bann sadik. Tonnè boule m, mwen pa renmen fè kòmantè non. Afè moun panse sèl mwen ki wè sa, yo te gentan twò atis pou yo follow moun. Ala de keke papa. Fanatik yo mande anraje, yo di sa Strong di yo a, yo p ap fè l. Bon, se pa nou menm, nou li tout kòmantè ke nou jwenn nan anba pòs li an nan Facebook. Moun yo tèlman fache kont mande li jis mande yo pou y al abòne avèk madanm ni sou TikTok lan. Se etonan, anpil moun fè konnen ke se pa li menm k ap fè l, paske madanm nan ak 100% pa jamè poste misye. E kòman fè misye k ap poste madanm nan? Tout moun ap di yon sèl bagay. Kòman fè madanm nan gen feyton k ap mennen, e misye li menm li bay vag nan game nan nan moman. Madanm nan pa janm pran yon feyton ansyen pou l ta poste sou kominote YouTube li pou l di al abòne a mari l. Se sa k fè anpil moun toujou panse ke manzè genyen passcode nèg la nan men l, ke li menm l ap itilize dèyè paj nèg la pou l poste. Paske m sonje yon lè, gen yon rimè ki te kouri ki te di konsa ke li pran telefòn mesye a, li efase tout zanmi mesye a, li bloke tout moun ki nan antouraj mesye a, sa fè mesye a pa t ka jwe avèk okenn lòt moun. Li pran nimewo telefòn li vle kite sou telefòn mesye a, so ta sanble li genyen kontwòl telefòn nan. Kit li pa la ou pa, li kapab toujou itilize passcode nan pou l poste. Tout moun ap poze tèt yo kesyon, èske se fi an k ap poste l? Oubyen èske se mouche a? Paske mouche a ap pede di, m damou madanm nan, m damou chérie je t'aime mon amour kodenn patat pa gen pwèl. Li menm li poko janm poste yon foto nèg la sou paj li pou l di chérie je t'aime mon amour kodenn patat pa gen pwèl. Se etonan, si de moun damou, de moun renmen, se nèg la, se paj nèg la sèlman k ap poste. Hoo! Sa vrèman bizar. Sa bizar anpil. Sa vrèman bizar. Nèg lan sèlman k ap poste, li poko janm poste yon link afè nèg lan pou l di moun yo al abòne avèk mari m. Ok, al swiv li. Paske fòk madanm nan ankouraje, ok, se pa de li sèlman pou yo pale, se pa feyton l sèlman pou yo di k ap fè 100 K, se pa feyton l pou yo di sèlman k ap fè 50 K, men si m gen mari m k ap ede m pwodui, fòk feyton mari w la avanse tou. Ta sanble se yon moun ki selfish, jan yo di nan lang kreyòl m pa konnen. Ta sanble se yon moun ki trè selfish, ki renmen pou kont li. Ki sa l fè li menm? Li renmen lè y ap di pa l ap mache. Mari a ap poste, ap di moun al gade tèl feyton madanm ni ap sòti, e li menm li pa fè de mèm pou mari a. Se bizar. Tout moun nan moman ap panse yon sèl bagay, yo pa ka konprann, se vrèman bizar. Kote ke nèg la poste l sèlman, kòman fè nèg la ap poste l sèlman sou paj li? E sa k fè anpil moun di, Sa se pa nèg la. Sa se pa misye k ap poste avèk 100%. Moun Facebook se sa sèlman y ap di. Se pa misye k ap poste madanm nan avèk 100%. Non sèlman li poste, e ou menm ou pa poste. E sèlman lè al anba pòs nèg la, hou, w ap fè m fòl. Cheri, w ap fè m damou ankò, wi. Cheri. Depi lè w te avè m nan, gon mizik ki di sa, wi. Depi lè w vin nan vi m nan, ou fè m damou. Nou tande mizik sa. Woy, demen si Dye veut, je suis mouri. Je suis mouri, je suis mouri. Nèg la fè yon pòs an fransè. Bon, nou pa konnen èske se yon bagay fransè, se Google oubyen li menm ki fè l. Ok? Epi, sa l fè, li di konsa ke, sèl sa m kwè l di, sa se la, li di konsa ke, non bebe, w ap fè m fòl, Ricardo, ah bebe, sèl sa, pèp la mande, bon, tout pawòl sa nèg la di w, pou w pa ka fè l repons, fanm sòt, epi fanatik ou p ap sispann jape non, pa admèt oh pou w pa ka bay mari w yon ti mo tou, anmwey Jezi. Yes, anpil fanatik fè jalou pou sa. Si w di m konsa ke nèg la ekri kijan l damou w, kijan w se rèn, kijan w se lapli, kijan w se lafimen, kijan w se recho dife, kijan w se vyann, kijan w se kabann, e ou menm ou pa defini nèg la yon jou nan yon ti mo fransè tou pou pale de li. Hey! My, my! Kòman fè se nèg la sèlman k ap poste madanm nan? Gon bagay! Antouka, lafimen pa janm leve san dife. Nou mèt vin manje m. Gon moun ki te fè konnen ke reponn mari w an fransè paske l pale avè w an fransè. Bon, nou pa konnen. Gon moun ki di, bon, sa l di a, se vre. Pou tout pawòl sa a, manzè pa ka di anyen. Antoulèka, nou al lekòl tande, se pa mache gouye, met bagay nan tèt nou. Menm de mo pou w pa ka di mari w. E nèg la tèlman di mo, nou pa konn si se nèg la, paske anpil moun di konsa ke yo pa kwè se nèg la k ap poste. La, gon foto k poste sou paj nèg la. Caption nan di konsa ke, ok? Caption nan di konsa ke, Hi, honey, madanm mwen twò bèl semèn sa, mwen redamou l ankò. Ay, m pa kwè se nèg la k t ap poste. Nèg sa pa renmen poste konsa, m pa kwè se li k ap poste. M pa kwè se nèg la k ap poste. Pase la, nèg la, gon caption ki fèt la jodi a ankò. Caption sa a fèt kote ke nèg la ap pale anpil fransè. Pou l ap dekrive, ou se ti mamit, ou se bwat lèt, ou se spaghetti au lait, ou se sesi, ou se sela, ou se egzistans. Madanm nan pa di myanm myanm kaka chat. Madanm nan pa poste, mwen m pa janm wè foto madanm nan poste pou l ap dekrive nèg la. Sa trè ra, m pa wè l. E m ka ale sou paj la ak 100%, nou pa wè on bagay konsa. But pa di m manti, si w se fanatik fòk ou reflechi a sa, paske w ap sipòte, pa vre? Ou di m w ap sipòte, ou di m w ap goumen, ou di m w ap goumen pou atis ou an chanje, ou di m w ap, paske fòk ou di l sa k pou chanje lakay li tou. Si mari a ap fè wè avè w sou rezo a, fòk ou fè wè avèk li tou. Fòk ou poste mari a, pwomote l. Mari a ap di chéri je t'aime mon amour kodenn, e ou menm men? Men, kot chéri je t'aime paw mon amour kodenn mari a? Men pa jou wi. Kote l? Hein? Non, sa pa bèl, sa pa bèl, sa pa bèl. Men, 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 men. Poste nèg la tou. Si nèg la ap fè ti romans avè w, ti sesi, ti sela, e manzè se yon moun ki sanble selfish ak 100%, rezon l selfish ak 100%, poukisa mari w fè yon kanpe nan sinema? Kontinye pataje feyton l yo, paske li bezwen sa. Ou menm ou nan 200 konbyen abòne, mari w nan 500. Sa vle di chanèl li a, pouse l pou l rive yon milyon. Li travay pou milyon an, men malerezman, li kokobe, li pa ka rive nan milyon depi lè l kite Wilmix Prod. Ann moute sou paj YouTube mari a. Pou m moutre nou yon egzanp de paj YouTube mari a. Gade, gade, mezanmi, mari a gen 500 konbyen abòne sou YouTube, li fè yon pòs, 128 moun ki like, 19 kòmantè. Non, sa enposib. Enposib, enposib, enposib. Pa gen anpil moun ki like, tandiske mari a gen anpil anpil moun ke manzè. Epi lè manzè lage yon feyton, lè mari a lage yon feyton, feyton an fè 3 semèn, gade, m pral montre nou yon bagay. Feyton gen 1 mwa, 46 K. Feyton manzè, m pa konn fanatik li yo, si nou di nou se GS, nou pa ka ap simonte manzè sèlman, men kote mari a, nou di nou se GS, sa vle di J a pou ki moun, S la pou ki moun. Chanèl nèg la a 0, nou pa pwomote l, nou pa fè myanm myanm kaka chat, nou di n ap pwomote sèlman fi a. E misye li menm, malgre fi a pa pwomote l myanm myanm kaka chat, gade, podyab. Ou kwè e li k poste l vre? Se enposib, m pa kwè. Sa li enposib, sa mande reflechi. Paske si l pa janm poste nèg la, m pa kwè nèg la ta pral poste l sou chanèl la tou, jis pou montre moun yo ke li menm l ap poste l. Paske si m gon mari, ou sipoze sipòte m, e mwen m sipòte w tou. E si fanatik yo ap sipòte, J a se pou Jenny Queen, S la se pou Strong, men kote kolaborasyon an? Lè mari a lage yon bagay, nou pa pataje l, men lè madanm nan lage yon, nou kòmanse di fò l rive 100 K, fò l sesi, nou pral ripòte lòt afè moun, pou pa l la ka rive. Men mari a, nou bliye konbyen abòne l genyen? Half million. Se half million abòne l genyen, poukisa nou desann li konsa, ti videyo feyton li ap genyen, konbyen views? 32 K views, 31, gen sa k gen 1 mwa. Genyen menm ki gen, konbyen mwa sa a gen la? Sa a gen 1 mwa, 6.4 mil. Non, non, sa pa bon. 6.4 mil sa pa bon. Sa rele foulay nan mòd moun yo. 6.4 mil sa pa bon nan 1 mwa. Li pa ka ap fè sa paske l gen half million, wi m di nou. E 500 konbyen abòne l gen? Dam nan gen 200 konbyen abòne li menm l ap fè 100 K. Li menm l ap pataje madanm nan tout kote e madanm nan pa pataje l. Ki jan de gason sa? Podyab, non! Fòk nou, si nou fanatik yo, fòk nou kale je nou. Li pa ka ap gen ti kal sa a paske li gen plis abòne. E se li menm ki t ap mennen. Si l ap poste yon seri de bagay, l ap pataje pa madanm nan. Madanm nan, il fo ke l pataje pa l. M poko janm wè, ban m ale sou paj madanm nan, m poko janm wè nan kominote pa l. Kòman n rele ankò? M poko janm wè nan kominote pa l ke li bay mari a. Gade byen, gade. Nan yon jou li menm, li fè 83 K, nèg la menm nan yon mwa, li fè 32 K. Gade. Nan kominote pa l, jamè, wè, li poste lòt moun, wè, li poste videyo lòt moun. Kot pa mari a, gade, pa lòt moun. Wè, pa lòt moun avè pa l. Kot pa mari a? Pa lòt moun, pa lòt moun, pa lòt moun, pa l, pa lòt moun, videyo mizik lòt moun. Wè? Pa l, pa l sèlman l pwomote. Jamè pwomote mari a. Pa lòt moun, wè, jiska mentenan pa lòt moun, pa lòt moun. Kot chanèl mari a? Chanèl mari a bezwen plis, paske mari a sipòte l anpil li menm. Gen yon nèg ki di Strong sispann poste Nini Queen pou l poste tèt li pito. Egzakteman. Bravo! Gon moun k ap joure. Gon moun k ap joure pou verite a, yo pa pral, olye pou y al chèche yon mwayen. Mèsi avèk tout 837 moun ki te la yo. Antouka, nou ba w tout bilten ki te genyen de yè avèk jodi an. E si nou gen yon lòt bilten, paske moun Facebook ap voye anpil la nan moman, gen yon lòt pòs ki fèt, n ap vini avèk lòt bilten an. Se sa nou la pou n fè, pou n ba w bilten de aktè, aktris yo. Nou pa gen anfas avèk okenn aktè, aktris, men n ap ba w bilten de aktè, aktris ki pase kèlkeswa Facebook, Instagram, Twitter oubyen kèlkeswa kote pòs lan fèt lan. Bilten an se sa nou la pou n ba ou. E ou menm ki pa renmen aktyalite, ki pa renmen bilten yo, mèsi avèk TPF, mèsi my love. Ou menm ki pa renmen bilten, m ap di w byen, nou toujou pa fòseman w pou w ap vin joure sou chanèl sa. Nou envite w abòne avèk chanèl Doudoune Life, Pretty Doune Star oubyen Team Doudoune tou, petèt ou kapab renmen chanèl sa. Pa bliye n ap gen yon chanèl byento k ap se Doudoune Family. Si ou ta renmen wè plis de nou menm, ou ta renmen chèche yon mwayen pou joure nou plis, ou ta renmen konn lòt plis bagay toujou, paske si nou pa ba ou, ou pa jwenn, nou ta renmen ba ou jis paske nou renmen lè w ap pwomote nou konsa. Jouman pa janm konn bèl, men Ayisyen toujou kreye de bagay pou yo di w jis pou yo blese w. Mwen menm Doudoune, m ap anonse nou sa kote ke mwen pa janm blese. Pèsòn pa ka entimide m, pèsòn pa ka blese m. W ap blese tèt ou, e tout sa w di yo, yo plis sanble avè w. Ou te mèt poste m, ou te mèt di m tèt ravèt, tèt sesi, tèt sela. Sa pa gade m, kote m ye a, m ap rete la. Ban m di nou mezanmi. Kontinye abòne avè m, m ap poste link channel lan, Doudoune Family. M pa ko konn si se non sa m ap ba li vre non. Men m santi se non sa pou m ta ba li. Ok, pou m moutre nou tout sa k ap pase andedan fanmi an, paske m kwè nou gen bagay n ap chèche la nou bezwen. Gen de bagay nou bay ki fo, m ta renmen nou bay vrè Doudoune nan. Kiyès ki li menm ak 100%, e sa k fè m kreye channel sa, pou m ba nou egzakteman kisa k Doudoune nan, ok? Doudoune sou moun. Yes, Flo. Yes, m sou moun nan pwòp telefòn mwen, e nan pwòp entènèt mwen, paske m gon iPhone dènye modèl nan men m. So, of course, fò m sou moun ladan. Si m pa sou moun ladan, kòman m ap fè? Hey you, go out. Degaje nou. Bon, antouka, mezanmi, mèsi avèk tout 800 konbyen moun ki te la yo. N ale. Bye. N ap wè nan lòt live. Enjoy. Pa bliye, n ap ba w bilten yo a chak fwa ke nou genyen bilten yo. Tou pre de sa, mwen pa konnen l paske m pa pale espanyòl, men m wè anpil moun ap ri de li, anpil moun ap fè fun. Tou pre de a, yo di se pa t sa pou l te di. Bon, kanmenm m pa pale espanyòl, gen kèk moun ki te ban m vrè mo a ki di m tou pre. Tou kisa, tou pre kisa pou yo te di, ekri l ankò. Tou pre da oubyen m pa konnen kisa pou l te di. Yo di tou pre do pa pou li, se pou yon lòt moun, li pa sipoze di l. Bon, m pa konnen. M pa konnen, paske m pa pale espanyòl, se kote nan peyi m ap viv lan se anglè, oubyen m pale kreyòl. M pa konn espanyòl. Men moun yo di bagay la te mal tonbe, li pa t byen di ditou. Bye tout moun, mwen espere nou pase yon bòn nwi, e n ap wè ankò yon fwa pou yon lòt bilten. Li te sipoze di tú puedes. Oh, se konsa, se sa la pwononsyasyon? Se konsa pou l pwononse l? Ah, antouka, mezanmi, ou konnen bouch moun ki toujou prè pou korije, konn toujou chape tou. E pa w pa t al nan show a. Ou menm ki pa t wè m, petèt se ou k pa t wè m, but nou te nan show a e nou gen vlog k ap vini. Ok, nou gen vlog k ap vini e nou gen pou n tounen back nan studio an la pou n al fè yon penyen an fanmi e nou gen kèk photoshoot. Tann vlog yo, anpil moun t ap chèche m a balèn, tande, sitou pou GS, yo t ap chèche m paske yo damou m anpil, yo renmen m, yo toujou ap pwomote m, kèlkeswa an negativite ou pozitivite, j'aime ça. Mwen renmen sa. Bye tout moun, n ap wè nan lòt live. Enjoy!